E Lèzetazini, se paske l rayi Ayisyen. Se paske Ameriken rasis anvè Ayisyen ki fè ke tout nèg sa yo pa depòte yo ak tout pitit yo al viv Matisan. Hein? E m regrèt, medam, mesye, nèg sa yo gen aksè a teritwa ameriken an jiskaprezan. Paske zak teworis nèg sa yo ap komèt nan peyi a, ou pa ka di w ap sanksyone de sitwayen. Non, nèg sa yo pa sitwayen. Nèg sa yo se teworis yo ye. Yo gen paspò ameriken, nèg yo se teworis yo ye. Sanksyone yo, sanksyone teworis, pa sanksyone sitwayen. On nèg kap bay zam pou tiye on pèp, kisa w ye, pa teworis ou ye? An? Nonb de mò nou anrejistre nan peyi a, avèk nonb de mò nèg teworis yo konn fè, gen diferans la? Mesye pou sa Hervé Fourcand fè l boule Okay pou Martelly. Vagabon sa wap gad sou ekran la k rele Michel Martelly a, li pa janm byen avk on bon moun non. Depi w bon moun li pap ret byen avè w tou non. Nèg yo tèlman gen kòb nan men yo medam mesye, kòb kòb on peyi wi. Pou nèg yo chita la pou yo fè lopital, pou yo fè lekòl, pou yo ede jèn, pou yo ankadre jèn. Nèg yo pran kòb la yap chèche moun aletranje pou boule kòb la pou yo. Nèg yo ap chèche moun patou. Rony Celestin, moun kap boule kòb pou Rony Celestin. Rony Celestin ki tèlman gen lajan, medam mesye. Se moun aletranje lap tcheke pou boule kòb la pou li. Vye dominiken, gade patnè k rele Albi Alcantara la, se transfè byen wi Rony Celestin ap fè sou nonl la an Repiblik Dominikèn. Jacques Sauveur Jean senatè ap fè biznis pou Rony Celestin wi. La New York Rony Celestin gon boulanje li bay nèg responsab lòt bò a. Men sè Rony Celestin an la Blainville la yo sot gon yo sot yo sot achte yon kay la ankò wi. Sè Rony Celestin wi. M wè m wè Louisa Celestin madanm ni m wè l kite kay la. M pa m vin dòmi nan kay ou. Kay kay ou e kay ou li ye vin chita la dòmi. Vin chita la chita nan kay ou. Mwen chita e kay sè Rony Celestin an, se la e la sèlman l pran pitit li, li chita la l kache. Si w vle dimanch pandan w pral legliz m pral fè foto w wi devan. Mwen menm ou konn kay yo e kay mwen yo ye. Si w vle, si w vle m pral fè videyo w pandan w ap soti w pral legliz wi. M tande gon deklarasyon l te fè. Wi, tan pou m ta bay leta kay sa, m ta prefere fè kado l. Kiyès ou pral fè kado l? Kiyès k ap pran l nan men w? Bon, fè John Colem Morvan kado l. Nan, on kay konsa, e to e lè ou te ka gon kay konsa, ou pa wè kay la avèk leta kanadyen l sanble? Gade jan nou vòlè, pran kòb peyi a vin vòlè bagay aletranje, vin achte bagay aletranje. Pran kòb vòl la, vin achte bagay aletranje. Nan nou sou chòk. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Oh mwen menm m satisfè deja mwen menm. Ti dyare a sèlman k ret nan dèyè yo yo paka yo paka pase 2 minit pou yo pale a moun nan. Sa sèlman gentan satisfè m. Paske nèg sa yo medam mesye yo pa konn tranble e yo k kriminèl se yo k gen zam se yo k gen dwòg se yo k vòlè se yo k gen blende se yo k gen lajan. Non l pa ka prale konsa nou pa ka alèz konsa. Mwen menm e mwen k dwe alèz mwen menm. Se ti jèn mwen yo k anba live la yo k dwe alèz. Nou pa gen dwa alèz. Medam mesye lè w gen kòb peyi w on nèg vòlè w pa konn sa l fè avè l. Pitit li gen meyè edikasyon. Paske l voye l nan lekòl ki pi chè nan mond lan. Li ba l ankadreman. Meyè pwofesè yo antoure l. Ou pa konn lè nèg yo vòlè kòb ou, kòb peyi w, ou pa konn sa, ou pa konn sa, ou pa konn sa l, sa l fè? Pitit nèg yo al nan meyè lopital la, yo gen meyè medsen yo sou yo. Sa pa di w anyen? Lè nèg yo vòlè kòb peyi w, yo pran l se pou ti boubout, ti mennaj, ti madanm, ti pitit. Yo woule meyè, pi bèl machin nan. E poutan bagay la se pou nou tout li ye. E kòmsi ou gen papa w la k gon kay epi lè w gade, lè w gade w ou on sèl pitit rete l di e li k pi bo gason e li k pi konn li epi l pran tout byen an pou kont li. E sa l vle di wi. E kòmsi papa w gen yon kay ki gen anviwon 10 chanm ladan, epi yon sèl grenn nan 3, 4 pitit, yon sèl grenn rete l pran, se li ki gen dwa sèlman. Lòt yo pa gen oken pousantaj. Se sa nèg sa yo fè nou la wi. Kounye a vye Lamòt eta l ye la, pitit Desalin. Kounye a vye Mateli eta vye Mateli ye la, pitit Desalin. Sa nèg sa yo mwen la, pitit Desalin yo ye. Bon men si yon nèg ta pitit Desalin, se pa t ap yon fyète pou ou pou w ap depanse yon kòb peyi nan peyi a pou w ap devlope l? Yon nèg ta pitit Boukman, se pa yon plezi pou ou pou w depanse kòb peyi a nan peyi a? Hein? Mesye depi arive m isi, mwen di nou, nou menm ki nan kominote ayisyèn yo, pa ouvè tapi wouj pou politisyen ayisyen, se vòlè yo ye, se gang yo ye. M di pa kite nèg sa yo manje menm kot a pitit nou men yo chaje san, m di yo pa kite nèg sa yo bay pitit nou akolad. Donk m pa nan bagay pitit mwen ap bon politisyen ki sot Ayiti. Atansyon. Atansyon! M rive yon lè, mwen di nou mèdam, mèsye, pa kite pitit ou pran pitit dilè de dwòg sa yo, vòlè sa yo kòm referans, paske l pa konnen, aprè dizan, aprè ventan, aprè trantan, pitit ou pral di w referans li se pitit Rony Celestin, se pitit Hervé Fourcand, se pitit Lamothe, se pitit Martelly, se yo k pral, se yo k gen kòb nan men yo, se yo k x, se yo k y. Li pral pran yo kòm modèl, kòm antreprenè, li bezwen reyisi menm jan ak yo, paske papa yo te travay kite pou yo. Pitit ou pral rayi w! M di w sa tout lasent jounen. Si w pa pran responsabilite w kounye a, pitit ou pral joure w parese, paske l pa konn ki mizè w pase pou fè edikasyon l, li pa konn ki mizè w pase pou mete l kote l ye a, avèk ti pla, ti, avèk, avèk, avèk degouden. Li pral di lòt yo, pil milyon kòb peyi w la li menm, aprè 30 an, Pitit nèg sa yo pap pitit paw pap konnen pitit nèg sa yo te kase te piye peyi a non. Se la nan inivèsite Monreyal la yo pral kwaze m pale w. Pitit ou ap di kyèt mesye menm jenerasyon a papa m wi e papa mwen papa mwen papa papa etidyan parèy mwen an ye kot papa m te ye mesye papa m sanble yon vye parese ki tap ranse lontan menn. Ou ka malad la pitit ou kipe wi. Paske l di w tap ranse e l pa konn kisa w fè pou mete l kote l kanpe a la. E poutan lòt vòlè yo menm jis vòlè bagay peyi w epi yo moute biznis a goch, moute biznis a dwat, moute yo fè tout sa yo sou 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 san manman w, sou san papa w, sou san kouzen w nan kanba a. Epi nou pa la pou n batay ak nèg yo. Nou pa la pou n batay ak nèg yo. Mwen menm papa, jou m ta jwenn ti pitit a m yo. Ti pitit a m yo pou yo pou y ap pran modèl. Se pitit nèg sa yo pou y ap pran kòm modèl. M ta pito disparèt, bagay konsa pa ka fèt. Poutèt sa m vin a dosye tout vòlè ba nou nan peyi a. E m pa gen pwoblèm a youn, paske tout nèg sa yo, se ra grenn ki te leve pi byen pase m. Tout se ti grangou bagay, nèg ki t ap manyen vye gwayav andeyò, ki pa t ka menm chita, pa t menm wè limyè. Pandansetan mwen papa m te pastè, l te direktè dekòl, m t alèz. Konprann? Alèz ke anpil nan yo la, ti vòlè sa yo, ti grangou sa yo. Yo te andeyò ap kouri cheval, batay len kont lòt, pete koupe pye pye moun, ti vò visye sa yo, ti gang sa yo. Nou anpil nan nou la a t alèz pase yo paske yo pa t konn vi pase nou. E sa k fè yo vin vòlè konsa a tou. Kanpe batay avè yo. Tantou avantyè la a, Sophia Martelly, depi yon ti bal ap fèt, se li k pou devan baryè ap ranmase goud, goumen joure pou goud, jiska inè di maten, pou ti kòb la antre nan men ni, epi koulye a la a, miltimiliyonè, la a pitit miltimiliyonè, papa miltimiliyonè, epi vye zanmi, vye zanmi, vye fanmi nou, vye kouzen, vye kouzin nou yo menm, dominiken ap ba yo kout pye anba bouch, ap ba yo kalòt, Dominiken ap ba yo kalòt, epi aprè sa, lè l soti pou l fè ti, ti tak pa l, epi l rale kouto. Venteyinyèm syèk. Jèn medam nou yo, militè dominiken ap vyole yo, bat yo, plen venteyinyèm syèk, nan zye lemond. Epi w gen sanzave sa, vye san sal sa, ki rele Michel Martelly a, epi l fè pòz tou pwisan l. Non monchè, ou pa ka tou pwisan zanmi m. W ap jwenn nèg k ap batay avè w patnè. M ap jwenn nèg k ap batay avè w. Èske w konprann? Paske sèl nèg, medam, mesye, sa k fè misye, depi lè l ap antre, l wè sekirite m yo, l kouri tounen, l al kache yon kote, l antre l antre yon kote. Paske pa nèg kòmsi m ap kwaze avè l face to face la, epi m pase avè l face to face, kote a p ap gen dega. Se pa yon nèg kòmsi Michel Martelly an, mwen avè l n ap kwaze yon kote nan yon espas face to face, kòmsi m ap vire do m m ale, non. Ap gon dega kanmenm. Ap gon dega. Paske misye twò vòlè, misye, misye, misye twò sanwont. Fò w rive yon kote pou w mande pèp la padon. Fòk ou rive yon kote pou di ekskize w, ou pa t konnen sa. E pa, e pa mwen se antouraj mwen k vòlè konsa m mande pèp la ekskiz. Kay mwen bò lanmè a nou mèt vann ni, tout men sa m genyen vann ni, mete l nan edikasyon, mete l nan sante, mete l nan iks, mete l nan igrèk. Ou kanpe dan di. Hein? Ou konprann? Epi tout nèg a mikwo, silans. Tout nèg ak mikwo, silans nan peyi a. Li, l'homme est intouchable. Misye entouchab. Yon pakèt vye atis pèpè, yo tout chita la. Tout pè pale peyi a. Tout pè kanpe pou yo di ase. Ou konprann? E frè mizisyen yo. Ki frè mizisyen? Frè vòlè nou oubyen frè mizisyen? Frè mizisyen kibò? Gen mizisyen la ankò? Son drug dealer, son vòlè k la k te itilize la mizik pou l te fè deal drug li. Kounye a nou nan pawòl de mizisyen ankò. Mizisyen kibò? Ebyen si m pa la medam mesye, l sòti pou l ap chante nan tout figi moun toupatou pou l ap pran plezi l. Vwayou p ap janm sou moun ankò. Jiskaske moun al yo chante antèman w tankou chen, ou p ap janm sou moun ankò. Paske w s on drug dealer, w s on vòlè, gang, ou pa kab vin sou moun pou w ap di w ap vin kenbe mikwo chante. W ap chante pou pitit ou, pitit ti vòlè. Ou pral chante pou Izo, nèg sa yo kidnapè nan peyi a. Ou pa ka fè peyi a sa. Medam, mesye, e nou konnen Rony Celestin. M pran ti te, m pran ti te. Mwen, wè mwen menm mwen pa okipe yo. Paske Marvin son nèg se, se, se afè entènèt li l renmen, li renmen kòmsi. Ok mesye, mwen jwenn tout, mwen jwenn tout mesaj nou yo. E Osijè de sa nou pale a, pa, m ap di nou, pa okipe moun tande, Morvan pa nèg, Morvan pa nèg moun ka fè anyen tande, pase Morvan pa yon nèg ki gen nanm sou li, Morvan pa gen nanm sou li, pa okipe moun ki di w yo ka. Où que vous soyez, suivez Haïti Cotonou sur la. Medam, mesye, mesye oo, eklatman sa pa ka pa fèt vre. Pandan nèg yo ap gad cho, oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Eklatman sa pa ka pa fèt vre. Ou konprann? Nèg yo bat medam mesye. Nèg sa yo. Nèg sa yo frape, frape John Colem Morvan anpil wi. Se paske nou se pitit Bondye. Malfetè sa yo medam mesye. Yo gen kòb yo peye tout vye gangan sal ki genyen atravè planèt lan. Tout vye malfetè sal ki genyen. Tout nèt peye nan dèyè m pou ekspedisyon. Voye fè aksidan, voye fè mal, voye touye. Paske yo konnen bagay sa yo pwisan, men yo bliye si gen yon bagay ki tou pwisan. Lè w tande yon jounalis rete zanmi m mèt poze m yon kote m ap pran zam m touye, touye tèt mwen, m touye pitit mwen, touye madanm nan. Li konn sa l ap di la, li ka fèt vre. Vye bagay sa yo ka fèt vre. Men nèg yo konn bagay la pwisan, men yo pa janm konn tou pwisan yo menm. Se la m pran yo a wi. E la m pran nèg yo. Paske yo menm yo abitye fè dezòd yo, disparèt, pran pwen disparèt, mache fè ekspedisyon dèyè moun, voye al touye moun, moun nan te mèt aletranje fè vye bagay dèyè l, voye l al fè aksidan, fè grimas. Yo panse se piyay. Lè yo moute sou resif, yo moute sou resif, yo moute sou resif, tande sa yo di. Mwen menm, mwen sèmante sou vi m, depi otèl la ta va kanpe, depi Leta ayisyen kanpe biznis mwen, m ap fè sosyete Vye Pon al pran Mòvann gran lajounen. Mwen menm, m ap fè sosyete Vye Pon al pran Mòvann gran lajounen. Ok, ok mesye, mwen jwenn tout, mwen jwenn tout mesaj nou yo. E Osijè de sa nou pale a, pa, m ap di nou, pa okipe moun tande. Mòvann pa nèg, Mòvann pa nèg moun ka fè anyen tande. Pase Mòvann pa yon nèg ki gen nanm sou li. Mòvann pa gen nanm sou li. Pa okipe moun ki di w yo ka, yo ka fè Mòvann yon bagay. Mòvann pa nèg ki gen nanm sou li. Se sa k fè w wè l ap ouvri. Nèg 100 nanm nan. Kenbe non nèg 100 nanm nan. N ap konn jòj. Jwenn sèvis ou avèk Obamacare, rele nan 954 266 03 17. Hein? Rele Zabela Asirans. E aprè, Episkay Restoran nan Jean Talon Est ki sot ranpòte pli gran pri ki genyen nan Monreyal, nan sou Jean Talon an, biznis ki pi pwòp, yo ba l twofe an kòm meyè biznis ki genyen nan tout ri Jean Talon an, kot Arab yo ye, kot Italyen yo ye, kot tout restoran ye, se sèlman Episkay Restoran an tèm ki vann pi bon pwodui, pi bon manje, kote k pi pwòp tou, kote w ka pran plezi w, kote w ka vin chita ou bwè, ou bwè ak zanmi w, twofe a o nivo de Episkay Restoran e imèl yo la. Se yon plezi lè w ap fè, lè w ap fè, lè w ap fè spòt pou yon restoran epi k pote gran pri nan yon ri kote k gen tout restoran arab yo, kote k gen tout restoran italyen yo e lòt nasyon, epi se li k soti premye pou ane a. Bèl bagay, sa fè m plezi. E rele Renald Jean Pierre Assurance au niveau de Canada nan 514 699 06 08. E youn nan nèg ki peye byen anpil, Renald Jean Pierre. Bon! Medam, mesye, m te, talè la m t ap pale nou de Rony Celestin ke le Canada sanksyone. Nou konnen misye gen kay, m kwè l gen 2 appartement nan Miami. Pou moun k ap di Etazini papa yo, poze nou non. Sa nèg ka Ayiti, e tout Ayiti nèg yo vòlè yo met Etazini. Ameriken sa ka pran l pou pi piti 8 mwa wi. Hein? Pou depateman trezò pran sanksyon kont nèg sa yo, sa ap pran 2 mwa wi. Tèlman nèg sa yo gen bagay Lèzetazini Damerik pou yo ankete sou tout wi. E moun tou yo fè biznis sou non yo wi. An Laurent Salvador Lamothe, medam, mesye, 2012 a 2016, misye achte plizyè apateman la, se yon lòt frè l, frè l la gen 55 an, la nan Florid. Tout peye kach. Misye pa met anyen sou non l la. To sa n ap gade la. On lòt ki se Lamothe Wilbert ou Wilbert Lamothe kòmsa. Men dosye ap travay, m a vin avè l pou nou. 2012, pandan l minis lan, a 2016, medam, mesye, se lè sa misye achte tout kay yo nèt. Sou non on frè l. Vòlè sa n ap gade nan ekran m nan la, ki rele Laurent Salvador Lamothe, gangster sa, trafikan sa. Se pa sèlman l te minis, se te sipè minis. Pa t ko janm gon premye minis. Aprè Ariel Henry pa gen prezidan sou tèt li a la ki te pwisan konsa non. Misye se bòs dè bòs li te ye wi sou Michel Martelly. Te gen klan Michel Martelly an menm tan tou te gen klan Lamothe. Klan Lamothe la e klan ki te bay plis kòb la wi. Tout nèg te plis renmen vin nan klan Lamothe wi. Hein? Misye te alatèt ministè de la planification et de la coopération externe wi medam mesye. Se yon nèg ki toujou ap jere pou pi piti 2 ministè sou Michel Martelly wi. Epi li gon nèg ki rele Devarèn e Devarèn sa l mete l kòm demachè. Vin ransone tout antreprenè an Ayiti. Aprè dat sa, menm sanksyon y ap pran la, m plis bezwen yo pran yo kont politisyen, nèg ki te minis, nèg ki te direktè jeneral. Paske antreprenè ayisyen yo an Ayiti, si w pa ba yo, yo pa ka pran. Aristide te lage nan men yo konsa konsa. Depi w pa ba yo, yo pa ka pran non. Se volè sa yo k fè nou pa gen bon boujwa nan peyi a wi. Se mòd de politisyen sal sa yo ki fè nou pa gen bon antreprenè nan peyi a wi. Se politisyen sal sa yo pou yo plis sanksyone wi. Ale John Colem Morvan ta prezidan ou pa tap jwenn bon boujwazi. John Colem Morvan ta prezidan ta nan peyi sa la kòm ti blak prezidan pou pa jwenn bon nèg nan sektè prive sa. Nou tap wè si pa tap gen bon nèg. M konn se boulva a se politisyen sal sa yo k bay li. Se pou sa map mande leta kanadyen, leta ameriken, se vagabon politisyen sa yo pou nou sanksyone. Se yo k bay peyi a pwoblèm nan plis. Se yo k lage boulva a. Kle a nan men yo, se yo k ouvè pòt la. Ou wè mwen menm si m te, si m t ap, si m, si e mwen ki t ap sanksyone, m pa t ap sanksyone oken antreprenè lòt bò a. Sof politisyen ak jounalis. Se yo m t ap manyen manm nèt. Medam, mesye, Laurent Salvador Lamothe ou wè k ap di w li pa konn anyen ditou an, se misye k pèmèt plis konpayi sekirite moute la a wi, nan peyi a. E pou pil konpayi sekirite sa yo moute yo pa gen zam. Se misye k fè kòmand plis ke 1000 galil pou lage nan peyi a. Yo, ou konn sa k pi di a? Lamòt itilize, li pran stati chèf CSPN li, li itilize yon enstitisyon prestiijyez kòm Lapolis Nasyonal Dayiti, li kòmande zam yo sou non Lapolis Nasyonal Dayiti. Al mande Lapolis Nasyonal Dayiti kote kote zam yo, kilè yo te ba yo, kilè yo te yo te dispatch zam sa yo. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Vagabon sa a. Kounya lap vin fè pòz on ti inosan. On ti inosan w ye. Wap rive on lè yap sanksyone fwa w la pou di kote w jwenn kòb 2012 a 2016 wap achte pil kay sa yo kach nan lakou Florid. Menm biznis medam mesye. Li la kòm administratè ki bagay sa. Men mèt biznis la e pa li menm non, li met tèt li kòm administratè. Nou wè kòman nèg, nou wè kòman nèg bandi? La nan lakou Florida. Se pa ti se pa ti sa Salvador Lamothe non. Ou konn ki pwoblèm, ou konn ki ki sa k pi di a? Misye te gen yon pakèt jèn etidyan nan fakilte de medsin, nan fakilte de dwa, nan CTPEA. Misye mete yon gwoup etidyan ki mache rekrite tout jèn etidyan ki atikile byen yo. 25 000 goud chak semèn. Pou fè kisa? Rele yo, yo peye yon seri de nèg nan yon seri de radyo pou fè emisyon entèraksyon. Medya yo. nan emisyon entèraksyon sa yo, epi chak nèg gen 15 000 goud ou nan men w, chak nèg gen 25 000 goud ou nan men w, epi rele. Ha? Ou tande nèg kòmanse ap pale byen, gouvèneman, administrasyon Martelly, Lamothe, Lamothe, Martelly, se yon administrasyon pwogresis. E si nou te gen administrasyon sa depi 200 zan, men sa l t ap fè, men sa l t ap fè. Ce fameux voyou, medam, mesye, n ap gad nan ekran m nan la. Li debake Ayiti avèk yon nèg ki rele Donald Paraison. E Donald Paraison sa, medam, mesye, li met misye nan tèt yon bagay ki rele SMCRS. SMCRS la kraze sou Laurent Salvador Lamothe, li kreye yon bagay anndan l ki rele Vil Pwòp. Yo retire Vil Pwòp la anndan SMCRS la, i foure l anndan Palè Nasyonal. Yo pran yon seri de jèn gason, jèn fanm, yon sèl bagay yo fè nan Vil Pwòp la, kontwole lajan anndan Palè Nasyonal, nan biwo Lamothe gen anndan Palè Nasyonal a Martelly. Lajan kach! Ou pa konn kot kòb sa yo soti. Sèl sa yo fè anplwaye yo, se kontwole kòb. Ou pa konn ki kòb kòb yo ye. Ou vin kontwole kòb a 8 è di maten, w ap fin kontwole kòb a 4 è aprè midi. Pafwa, ou fin kontwole kòb a 8 è di swa. Medam, mesye, kiyès, kiyès ou konnen e ki vin pran lajan yo? Jounen jodi a, nèg nou wè k ap fè kidnaping yo la, se nèg sa yo alepòk ki te konn ap antre nan palè nasyonal, bay presyon, gen randevou, vin pran konbyen milyon de goud, sa vin pran milyon de goud. On pakèt chèf gang konn an liy pou pi piti 30 a 40 chèf gang, yo tout nèt ap sòti ak konbyen milyon de goud. Konbyen milyon de goud, jodi a y ap bay 50 milyon de goud. Anplwaye kòmanse kontwole kòb depi a 9 è, 10 è di maten, medam, mesye, y ap fini a 9 è di swa. Yo konn sou nan kontwole lajan. Paske se dè milyon e dè milyon de goud. Ou panse se yon blag? Ou panse se yon blag e pa lajan ameriken y ap ba w? Ou panse se yon blag kontwole 100 milyon de goud atè a la? Ou panse se yon blag? W ap rive sou 10 milyon de goud, w ap twonpe, w ap rekòmanse ankò. Epi pil chèf gang yo menm ap fè bri nan tout lakou palè nasyonal, fò w remèt yo lajan paske yo nan CM, nan C, kòman l rele ankò? SMCRS! Lamòt vin kreye yon bagay ki rele vil pwòp epi l kraze SMCRS la. Epi l met Donald Paraison. Epi pil lajan. Al gad ki kalite kay Donald Paraison fè epòk sa a nan Leyogàn. M pa konn si nou wè yon mizik kote m te vin avèk yon foto Kadilak a Bedjine, yon bèl kay! W ap antre ladan nan yon videyo, yon bèl kay! Aprè sa w al nan yon pisin ou wè Kadilak avèk Bedjine. E kay Donald Paraison. Laurent Salvador Lamothe pran dyaspora a, li debake avè l, li vin fè l mete l nan tèt li menm. Epi yo pran de twa medam, yo met plizyè konpitè, menm jan ak radyo BBJ a la, epi manyen konpitè, foure chif. Se tout chèf gang sa yo, medam, mesye, nèg sa yo t ap karese, bay lanmou, bay zam, pou jere teritwa pou yo, pou jere zòn, pa kite moun sot al manifeste. Ebyen se nèg sa yo jounen jodi a la k ap lage kidnaping sou w la. Men tèt kale a lè yo di l ke l nan gang, l ap pouse moun a la vyolans, pou li menm li panse e sèlman pandan n ap pale la. Men w bliye tonton, chèf gang sal. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. N ap mande anbasad amerikèn, n ap mande depateman deta ameriken, si nou pa rayi Ayiti, ede Ayiti nan moman sa. Menm jounalis k ap bay nèg sa yo mikwo, se paske yo peye yo. E se ansyen anplwaye yo yo ye. Y ap gade si yo ka lave imaj yo devan pèp ayisyen an k pa t janm konn si e vòlè yo ye, si John Colem Morvan bat la. Pandan nèg yo ap gad cho oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Jou m mouri jounen fèt pou pèp ayisyen ok. Jou John Colem Morvan tonbe. Jounen fèt pou tout pèp ayisyen nèt al kole. Pandan nèg yo panse se kriye nou pral kriye, jounen fèt. Tout pèp BBJ entènasyonal, jounen fèt. Bwè gwòg, enjoy, byen manje. Mwen m fin viv deja mwen menm. E klè wi. Depi w te gentan met grenn nan dèyè w, depi w te gentan met testikil nan fès ou pou batay fas a nèg sa yo, ou mèt te di ke men lanmò devan w. Se pa nèg yo k jwe non medam mesye. Se pa nèg yo k asasen pase, ou pa asasen pase nèg sa yo non. Se yon gwoup gang ki rele tèt yo bandi legal, yo toupatou. Byen konte mal kalkile tou. Yo tonbe sou yon move grenn, yon move jwè. Yon vye jwè k jwe bosal, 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 bosal. Nèg yo mechan medam mesye. Yo mechan medam mesye. Peyi k gen lame a medam mesye. Yon peyi k gen solèy ladan medam mesye. Yon peyi ki gen tèt mòn sa yo medam mesye. Nèg yo kraze l pou enterè pèso yo epi pou y al pran plezi yo la nan Miami. Ayiti te ka yon ti, yon ti bèl, yon ti Miami. Mwen chak fwa m al Miami, mwen m wè se nan yon Ayiti avanse m ale. Klè wi. Epi koulye a la pou wè Laurent Lamothe ap jwenn mikwo, ti vagabon ap bay nèg sa yo mikwo. M bezwen anbasad yo konnen klè. E nou konnen l deja. M bezwen depatman deta ameriken. Lè nou kite yon seri de jounalis gang ki gen Ayiti, k ap boule lajan sal pou nèg sa yo, k ap fè djòb sal pou nèg sa yo, epi n kite y ap moute sou teritwa nou yo, nou menm anbasadè, nou menm konsil, nou se vagabon tou epi n pa renmen peyi a. Nou pa renmen peyi a. Si Ayiti te bon la, menm pou nou k konsil ameriken li t ap bon tou wi. Ou konprann? Vagabon sa. Ay nèg yo renmen m konsa tou non. Vye, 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 vye konsil ameriken, vye anbasadè ameriken. Ou konprann? Ou konprann? Fò jwenn nèg ki renmen Ayiti k pou ap batay a nèg yo. Medam, mesye, chak efò fè pou mare detwa nèg, detwa jij nan peyi Dayiti soti pou yo lage l. Nou konprann? De twa jij nan peyi Dayiti soti pou yo lage l apil lajan sal nan men yo. Casales Blanco ki nan baz Yonyon, m fè dcpj arete l, Casales Blanco alyas Gwo Fanfan ki gen otèl Anvayi a, lè l ta pral fè pwogram ni an l te gentan pran Tony Mix yon seri de lòt gwoup pou vin jwe pou li. M fè dcpj met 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 men sou li. Kounye a men l penitansye, men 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 l nan prizon la a. M tande, m tande jij, misye rete avantyè, li di tout dosye l fin fèt. Tout dosye l fin fèt, se peyi a ki te bloke, sa k fè l pa t lage. Konsa l rete l ap di ankò, on nèg ki nan penitansye, on nèg ki nan prizon wi. On jij la fin fè tout bagay pou li, s on rès kòb li rete. E peyi a ki te lòk la, Sa k fè jij la pa t lage l? Nou wè kòman yon seri de nèg vwayou, medam, mesye. Gon nèg ki rele Mèt Fanò Malèb nan peyi a, yon avoka. Se li menm ki gen tout trik pou l fè dil a jij pou lage tout prizonye gang sa yo. Konprann? Gon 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 vagabon ki nan ki nan ki nan penitansye ki te tiye yon nèg. Li rele e e frè m, dayè youn nan rezon k fè frè m kite Ayiti. Li rele l kareman, li di l pa wè li menm ki pral touye li. Chak pou jij la lage li, li di e John Colem Morvan ki kenbe l nan prizon. Èske w konprann? Epi m tande misye kòmanse ap fè dezòd la ankò. Si w wè kontinye ap fè dezòd, kounye a m pa gen moun nan peyi a, m ap atake w tande Blanchard. Tande! Si w kontinye ap fè menm dezòd yo la a toujou, m ap atake w. Epi m ap atake w, kounye a patwon w Martelly pa sou anyen, m ap fè arete w met sou li. Poze w. Konprann? Ou kontwole yon nèg ki rele fò kou rete pou nèg la rete l di frè a l pa wè li menm ki pral ki pral voye touye l. Chak pou l lage e Morvan ki kenbe dosye a jij la. Sa grav wi! Lè sa m di, ok. M fè lè m kite, m kite frè m repè pran makèt, pran pakèt li pou l ale. Mwen m moute an Frans, m fè pòz m al wè pitit mwen. Epi m kite emisyon an. M bay yon ti tan lib. Ay presyon familyal la te twòp sou mwen. Èske w konprann? Lè sa pèp ap di, oh, papa m tounen, w al fè sipèsta, men yo pa konn anyen. Ou konprann? Se pa ti bagay piti k pa genyen non. Yon ti bout travay sa a k ap fèt la. Presyon agoch, presyon adwat, presyon X, presyon Y. Men nou pa konnen. Paske m se nèg ki mèt tèt mwen. Ki fè w wè m ka kanpe la m ap pale avè nou la wi. Mèt dè mèt tèt mwen. Son moun ou pa vle al pran pwazon. Epi m rete m rete rèd kou ke makak. Men m toujou di nèg yo e lach yo ye, John Colem Morvan kann afè avè nou. John Colem, nou wè lè m wè pitit nou anpil fwa m pa menm okipe pitit nou menm. Bon timoun Martelly yo vin jwe isi, èske m okipe yo? Jamè. Konprann? Men papa fè l vini. Avè towo sa m annafè. E li k vòlè a, e li k gang nan. Konprann? Fò n batay kont nèg sa yo. Kote yon nèg ka premye minis pou pou rale yon nèg ki te responsab dopenn pou ou nan Miami, pou chita w pran nèg sa w fè ap vin dezabiye moun nan peyi a, chak antreprenè nèt al kole. Dimitri Vorbe avèk avèk Laurent Lamothe pwoblèm yo e pa pwoblèm bon pwoblèm Ayiti non. Pwoblèm dil kòb koripsyon wi. Devarèn vin kote Dimitri, Laurent Lamothe vin mande l an li menm avèk Laurent Lamothe pou yo fè dil yo yo 2 a ansanm wi. Èske w konprann pou yo fè dil yo de 2 ansanm. Pase akote de leta ayisyen. Sa vle di pou Dimitri Vorbe bay Devarèn dè milyon de dola pou l bay li sou non Devarèn e pou Devarèn menm pot kòb li lòt bò pou Laurent Salvador Lamothe. Epi Ayiti pa nan jwenn kouran. Se konsa gang sa, pa gen nèg entèlijan konsa non Lamothe la. Men l panse blan an se yon makak. E sa l te panse? Mwen m te konn dosye zam li yo. M te konn yon seri de bagay. Mwen m toujou rele l gang, trafikan, tout dosye yo nèt. Petèt sa ti demwazèl la.